Ok, apre sa, tout bagay anfòm pou ou? Tout bagay anfòm, e ou menm? Ah, anfòm, anfòm. Apre sa, m trè kontan wè w, wi. Mwen menm, m kontan wè w. M pa t ka tann kilè m te ka rankontre w. Mwen menm tou, m pa t ka tann. Oh, m sezi tou, wi, paske m panse se yon moun pou di se yon ti time li ase byen pran. Ey, gade yon koze. Sa pa madanm patnè a? Non monchè. Talè. Yo, sa gen la menm? Nan ki blòk ou ye la papa? Monchè, m pa ba w manti papa. M kanpe, m bò lari a la m kanpe la monchè. M wè madanm ou pase la. Si se pa nan restoran, monchè konn se nan otèl. Ase jan m wè l ap dous a yon nèg la monchè, e ou pran gòl ou? Enben, foto l pou m te fè voye ba ou. Rele l mande l kote l ye la pou wè sa l ap di w. Pa mete, pa nan makèt. E vre, nan makèt. Enben nèg sa m wè a frè m, li pa frape l non. Epi n pa di m te di w non papa, m ale. Ok, ok. Yeah. Baz, pa gen pwoblèm. M pral rele l la. Anben ok baz, one love. Bon, apa telefòn ap sone manzè pa pran li. Erè. Oh. Sak pase? An, epi w pa pran telefòn nan, men pa gen pwoblèm. Sa yo di a se verite. Men ok, m konn sa m pral regle pwoblèm. M pral pran bare w, m met deyò pou ou. Paske, genlè tout sa yo di a genlè se verite. Yon bagay sa m pa ka konprann li vre, m pa ka konprann li hein. Ou antre moun nan isi, pou se twonpe l vin ap twonpe w hein. Men se nan lari kounya y ap rele di w ou pa nan pa nan sa sa vle di? Sa pa yon derespektan l ye hein. Men menm malèt w a la yo dja pou ou, parèt w ap parèt ap m di w pran malèt w a fout ou deyò nan kay mwen, nan vye bout kay mwen. Paske se pa de mizè m pase pou m fè vye kay sa mwen. Oh oh! E pa malèt atè a? Sa k gen la nan kay la la? Bebe! Ou pa bezwen rele bebe non, malèt ou m fè pou ou pou w ale wi, ou mèt pran wout ou ale, ou mèt pran malèt ou sot deyò, pale avè l, ou mèt kite kay mwen an tande. Oh oh, sa k gen la? Sa W ap gentan konn sa k gen wi, malèt ou m di w mèt pran ale, e malèt ou m ranje met la pou ou wi. Si e pran w pa ka pran, n ap pran nan ba ou. Men poukisa ou pa ka li, m pa ka li paj konsa pou li pou li. Di mwen se nan lari yo wa nèg ap pwonmennen, bagay mwen m pa konn, men bagay wa pa ka moute wa se voye wa la, men malèt ou. Ou kwè nan sa yo di a vre? Kòman m fè pa kwè? Bon m ap rele w nan telefòn m pa ka jwenn ou. Oh, kote w te ye? Kisa w t ap fè? Son men son manje m t al achte pou ou. Manje, ban mwen. Ban mwen. Ah, ban mwen cheri, son patnè k rele mwen, yon ti nwè k rele ki di m konsa li wè yon nèg nan lari, manje l t al achte, mwen ale. Cheri, oh, ann ale, oh, m pa t panse sa, m te panse rele mwen. Ti patnè a wi, patnè yo rele ti nwè a wi. Ann ale, ann ale manje nou ala. Oh, bon.